Lè m leve lematen, depi nan aprèmidi m te gentan prepare vyann mwen. Mwen leve nan 4 è di maten, m mete pwa nan dife. Sa se pwa. Sa se vyann mwen. M pral nan mache a la, m pral pran twoke m. Sa se valiz mwen k andedan chasè a. Avèk ti epis m t achte tou, m te tou pote nan mache a. M pral kòmanse aranje m la pou m ale. Sa e twoke m. Premye sa m pran, se twoke m m pran pou m chaje. M pral nan mache. M ap chaje. Se konsa m konn abitye fè. Gen moun ki konn gade m mal pou sa m ap fè a, men mwen pa pè kritik. Mwen pa pè kritik. Fò m ta jwenn yon moun pou ede m met sa anlè. Vin mete pou mwen, silvouplè. Ban mwen met atè m ka pran yo toulède ansanm. Men mwen, se konsa m chèche lavi. Pa gen konplèks. Twoke a tonbe. Imilyasyon pa lanfè. Kòm dabitid, solèy la mèt cho, m toujou ale, m pa pè solèy, m pa pè lapli, te mèt lapli, gwo van, kastòl mwen toujou sou tèt mwen, m a prale. Ok, nou te lakay li, nou fin wè tout pwosesis yo, kòman l fè manje a. E konnya, li nan mache a. Nou pral wè egzakteman kòman li prepare rès founiti yo pou l bay moun ki nan mache a, k ap pase oubyen ki chita tou k ap vann, konsome manje a. Men pa bliye, doulè yon fanm se pou tout fanm. Li rele m, m deplase m al lakay li, m fè tout sekans yo e kounye a nou nan mache a, nou ansanm avè l. Sou yon baz ke l ap mande sipò, l ap mande èd petèt pou l grandi biznis lan, komès la. Jan m sot di l toutalè a, doulè yon grenn fanm se pou tout fanm. Yon moun k ap gade videyo sa, pataje, e si ou ka sipòte, sipòte l. Ok, nòmalman, èske nan moman w ap vann la, pafwa èske w konn fè yon rantre vrèman vre pou w reponn a bezwen aktivite timoun yo? Non, gen de lè m antre, gen de lè m pa antre, gen de lè m konn fè yon 1000 goud, m depanse l la menm, e ak sèl ti manman an mwen rete. Ok, kounye a la, kisa w ap mande sipòtè, fanatik Aldaï Show, ou ta swete yo fè pou ou egzakteman? Bon, mwen se yon jèn, m pa andikape, gras a Dye, m ka travay, men se sousi lavi ki fè m pa ka kòmsi itil tèt mwen nan jan m ta itil li, paske mwen se yon moun k ap redi a laj de 11 ane, mwen lekòl, m toujou ap fè biznis mwen, kòmsi m pa rete sou kont moun vrèman vre. M mèt gen 100 dola m fè biznis avè l, m gen 50 dola m fè biznis ansanm avè l, tanke m rete chita lakay la. Non, men kisa m di w, kisa w ta swete sipòtè, fans Aldaï Show yo fè pou ou? Bon, Bon, si m gen yon moun ki ka sipòte m, l ap sipòte m nan jan l kapab, pase ou pa t bay sere sa moun nan ka pwosede a. Si l wè l ka pataje l ap yon lòt, l ap pataje l. Ok, e konbyen kòb ou depanse pou fè biznis sa a? Bon, lè m te vin nan li a, m te kòmanse ap 700 dola. Nan 700 dola, men se pa komès sa m te fè, m te konn fè fritay. Annapre, m vin wè fritay la pa bon pou mwen, mwen te tonbe nan fè lòt bagay, jis m tonbe la. E konnya, si toutfwa ke yon moun ta swete sipòte w, èske w gen nimewo telefòn petèt ou te ka bay pou yo sipòte w? Wi, mwen gen nimewo telefòn wi, men. Ann bay nimewo yo. Gen moun ki ka pran nimewo telefòn ou, lè y di vye koze, lè y gade w mal. Ah, m wè bagay la ap boule la. E se lous sa? Se lous sa w itilize pou fè l? Ban m ede w brase. M mèt brase y? Ase m wè l ap boule la. Ok. La nou Port-de-Paix, nou ansanm avèk machann nan. E gade non, di m non, kòman w rele? Mwen rele Rosny. Rosny? Wi. Ok. Nou ansanm avèk Rosny, nou nan mache Port-de-Paix, tou prè Bodmè a. Anfèt, nou se Ayisyen, jan m sot di a, e m pa vle kraze yo non. Gon fason w vire yo ka kraze. Ok. Yo gentan jòn la. Anfèt, kisa l ye? On moun ki ta swete sipòte l, ou ta swete fè biznis lan vin pi gran, e ou ka toujou ede l. Ok, dayè nou wè ki kote m sot, m sot pran l lakay li pou m rive la nan mache ansanm avè l. Lè nou pale de Aldayi Show, se sa k travay la. Nou bay tout sa k depann de nou kòm kouraj epi pou n fè travay la avanse. Men ok, ki kote moun soti pou yo vin pran manje a nan men w? Èske se moun ki nan mache a menm oubyen se moun ki soti lòt kote k vin pran manje a nan men w? Bon m te gen plizyè moun ki konn sot lòt kote, m te gen moun ki soti pi wo Cheketia, ki konn vin fè m vann, gen moun ki konn sot bò imigrasyon an, yo konn vin fè m vann, moun anndan depo kote Xanèl la, yo konn fè m vann tou. Gen yon mesye ki te konn soti anlè komisarya tou ki te konn fè m vann avèk machann anndan nan mache yo. Ok, sa vle di ou sèvi kominote ki nan vil Pòdepè a, tout kominote a nèt, tout moun ki fè pati kominote a? Wi. Ok. Bon, la a, m panse nou pa ka rete twòp paske nou wè e gen bagay w ap prepare la. Hein, fò m di nou, manman m te moutre m kòman pou m vire sa yo, ok. M pa vle bagay yo brile la a pou di se akoz mwen menm ki koz yo brile. M oblije an menm moman m ap fè entèvyou a, nan menm moman m oblije ap ede w. Anfèt, mèsi bokou, nou te kontan pale avè w. Se Rose, pa vre? Rosny, nou te kontan pale avè w. Si w gen yon dènye mo e yon dènye demann ou t ap fè moun yo la, kisa l t ap ye? Bon, dènye mo m te kapab di, mwen gen papa adoptif mwen, ki se Emmanuel Fertil, mwen ekri l sou Messenger mwen pa jwenn li, se yon polisye l ye, e li menm ki te mete mwen lekòl, m ap ekri l m pa janm ka jwenn li. Mwen gen yon lòt zanmi m ankò ki rele Emilio Lica, m pa konnen lè inondasyon an te pase Naso a, li te di m li te deranje nan senti, se moun peyi m, peyizan m, moun Jan Rabèl, mwen pa janm ka tande l, avèt yon mesye ki rele Bèten, peyizan m tou, m ta renmen rejwenn yo, m chèche yo sou Facebook, mwen pa ka jwenn yo, m ta renmen rejwenn yo. Nimewo telefòn mwen se 32 60 27 57, si yon moun ta renmen rejwenn mwen pou y pale ansanm avè m. Ok, ban m di nou, objektif antrevi sa se pou 2 rezon. Premyè rezon se paske li bezwen yo sipòte l nan biznis l ap fè a. Gade, vire sa a pou l pa bagay. Dezyèm rezon se paske li genyen papa adoktif li ki se Emmanuel Fertil ke l ap chèche depi lontan, papa adoktif li ki te mete l lekòl, ki fè tout bagay pou li, li pa janm tande moun konsa sou latè. Sa vle di, kòm Aldayi Show se yon platfòm ki gen anpil moun k ap gade l, li fè entèvyou avè m nan sans, nan 2 rezon sa yo jis pou l ka twouve objektif lan. Nan sans sa mèsi tout moun, pa bliye pataje, like, abòne si w apresye travay Aldayi Show ap fè nan kominote ayisyèn nan. Nou baze nou Port-de-Paix. Au revoir, n ale.